Abòne si w potko abòne, peze ti klòch la, peze ti dwèt la. Lè m note ou te kenbe de pye l, pa gen fòs. Se jès la fèt pou l kapab retire kò l anba zo ye a. Men mwen pa t ezite. Non, se pa sa m t ap fè li. Ok, ou te peze pye Ou t ap peze pye yon moun, kòman w fè li rale grenn? Sa k fè li vin rale grenn mwen? Paske l ap chache yon tèt. Se li l ap voye. Ban m di, ban m di, talè, talè. Gen kote w rive, ou bay gen mezi yo bèl. Non, mwen mezi yo bèl. Mezi yo bèl. Mwen menm nan ba fè sa mwen. Ki se Yo twò kriyèl. E misye konbèt la? E misye, e men ale. Vizaj li. Epi, ou menm w ap peze kò l apre sa. Non, mwen pa peze kò l. Mwen peze kò l. Ou bèl. Èske nou konprann gang te konn kòsone pou abitye fè sa deja? Oubyen èske w te konnen zanmi sa yo te konn fè move aksyon ki fè w te aksepte fè tout bagay pa tounen? E kijan nou te fè pran Eplizetè? Èske se te vin jwenn nou oubyen nou te pran l nan wout? Bon, m pa konn mesye yo konn fè move aksyon. Paske nou zanmi lontan, men nou zanmi Michel avan Eval, paske nou t ap travay menm kote, aprè sa vin menm kote avèk Eval. Men mwen pa konnen youn nan anyen, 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 anyen. Se poukisa fè ou vin aksepte pwopozisyon sa yo te fè w? Sa fè m vin aksepte? Bon, se dyalòg ki te genyen oparavan. Te konn toujou gen dyalòg, men nou potko pwofon nan dyalòg la. Ide a te vini, plizyè fwa nou pale sou li, nou pale, nou pale, nou pale, epi yon bon lè konsa, epi sa rive fèt. Èske ou rebèl pase yo avèk yon gwoup gang nan kapital la? Non, non, jamè. Èske ou rebèl? Ki kote Barbecue te rantre pwodui ke l te mennen an, te mennen devan videyo sa a? Lakay mwen, nan riyèl Asizè, lakay mwen. Misye ap di yon bagay. Men, misye ap di yon bagay. Premye fwa w pale nan bagay vini, èske l te frape w vre? Mwen poko janm fè bagay avè l. Èske w regrèt paske. Mwen poko janm vyole l. Poukisa nou ba li bwè, poukisa nou di ke nou ba l bwè yon sibstans pou koz enfeksyon pandan ke nou konnen ke nou avè l? Ki ba. Nou ba l sa? Nou ba l konsome yon sibstans. Sa nou ba li bwè, yo di tiyo la. Nou di nou ba l bwè l pou kont enfeksyon. Si nou pa bwè l, pou sa. Kilè bagay sa, kilè yo fè videyo sa? Talè a la. Non. Talè a la. Kote l te ye a, li te pipi sou li. An dirèk li ye. Kounye a bagay yo, nou vin retire yo. Lè l pipi, li vin santi. Kounye a nou di l konsa ke n ap ba l bagay la pou enfeksyon pou l kapab bwè l. Kesyon pa m nan se pou Obed. Ou di konsa, ou di konsa ke ou gen 1 an edmi depi w konnen demwazèl la. Men, nan jodi nou menm, nan dosye nou pale sou nan radyo Mega, ou di konsa ke e aprè tou, m sonje ke ou lakay ou, ou di nou bagay sa ke ou te devan la, ou di Premyèman, sa k fè mwen te fè deklarasyon sa a, se pa mezi de sekirite. Paske kote m te ye a, si ke mwen te pran radyo, pa egzanp, mwen te di, men sa m fè, men sa m fè, men sa m fè, m pa t menm ka rive la. Pa gen relasyon ki tabli. Konbyen tan gen jenè? Kòman l fè jwenn ou? Lakay mwen. E pa li te vini, se yo rele Sonsonn ki te vin pran m lakay mwen. Pou sa kite Barbecue jwe fò rann tèt ou a lapolis. Paske ou te di anvi rann tèt ou a lapolis. Pou sa kite Barbecue tal fè? Paske m pa t ap pran desizyon pou kont mwen. Se te mwen. Ou poko pi nòmal lè Barbecue pote w ale oubyen ke se. Non, m gentan reponn ou deja. M pa t ap pran desizyon. Se yon lòt kesyon m poze w la. Èske w santi w pi nòmal lè se Barbecue pote w ale oubyen se ou ki te rann tèt ou? Ou panse w pi konfòtab kounye a? Si m te rann tèt mwen, m t ap pi nòmal. Pou sa w kite Barbecue? Oubyen ki gentan prezante w non l ke l fè epi aprè kounye a w vin la? Robert, pale de desizyon w ap pran. Avèk kiyès ou t ap deside aksyon sa? Desizyon pou l mouri oubyen? Desizyon menm dè fwa lapolis pa kite Babekyou trennen non. Ah ok, se avèk paran w. Se ou ki t ap. Ah, sa vle di paran w konplis? Non, paran m pa konplis, paske m pa t janm te eksplike anyen. Se pandan m rive la m eksplike. Non. Poukisa w t ap fè 96 an? Michel pa mwen di. Pandan w ap pale, m wè Non, sa doulè, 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 doulè m ap santi. Yo menm, nou di eval. E se la nou di nou eval, nou eval. Kòman? Ba nou di, konplete yon dosye pou nou. Pale nou de ki sa nou mete nan do. Eksplike nou fenomèn sa. Pati kote nou sot, nou mete nan do naj. M te eksplike tout bagay deja e kote mesye yo kòmanse ap vale, dèfwa fè tire sou moun. Menm jan nou di l se la nou ye, nou ret la, nou la nèt. Mwen m te deja klè nan tèt mwen kote lè tout bagay te fin fèt e nèg sa yo se yo menm e lè se de nèg sa yo lè n fin planifye epi yo toufe demwazèl lan men m pa konn kiyès paske m pa t la efektivman. Apre sa mwen menm m vini m ede yo vire demwazèl lan nou mete l nan doum epi n al mete l nan dechaj.